Kòman nou ye, kòman nou ye? Nou pral montre w yon bèl chan pandan ke w pral aprann jwe l ansanm avèk nou. Nou pral jwe l trè senp. Epi aprè sa nou pral mete melodi ladan l. Ou konn sa ki melodi a? Sa w toujou ap rele flè a. Ou konprann? Ou konprann? Fè ti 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 ti, ou konprann? Ebyen se li menm ou pral fè ansanm avèk nou la. Nou pral jwe l trè senp pandan ou pral aprann jwe epi w ap beni an menm tan. Sa se yon gwo bagay wi. Lè ke w rive sou videyo sa, si w renmen l, se pataje l. Pandan w ap pataje l, w ap evanjelize tou. Ok? Ebyen nou pral fè l ansanm. Ebyen, nou pral jwe l trè senp, apre sa nou pral montre w yon ta de melodi nou pral pase ladan l, melodi setyèm, majè setyèm, blues, nou pral montre w kòman w kapab mete yo nan tan lib yo anndan chan an, ok? An nou ale, ou wè li la? Swiv menm. Premye, senkyèm, premye. L ap fè tyès, twazyèm, katriyèm. Epi premye, epi senkyèm. Senkyèm, premye, katriyèm, epi dezyèm, senkyèm, premye, twazyèm, katriyèm, diminye m, premye, epi sòl, premye, senkyèm, premye, katriyèm, dezyèm, senkyèm, premye, twazyèm, mwen diminye, mete do dyèz, epi fè premye, epi senkyèm, premye. Ok? La, pandan m ap jwe a, nou wè m ap fè yon gwo efò, m ap pale an menm tan. Pou m pa kanpe, pou nou kapab tou jwe l nan fòm sa. Ok? Nou wè kote m fè premye, ok, la mwen an la dyèz majè, ok, m fè premye, aprè nou pral mete flè wi, n ap fin montre debitan yo yon fason pou tout moun kapab aprann jwe ansanm avèk nou, ok, la nou fè premye, la nou vin fè tyès lan, ok, ki se twazyèm nan, nou jwenn ki se re minè, ok, aprè sa nou vin fè re dyèz majè, ki se katriyèm de e la dyèz, ok, ou si bemòl, ok, ou kapab di la dyèz ou si bemòl. Ebyen la, nou fè katriyèm, aprè sa nou tounen sou premye ankò, nou fè senkyèm, nou vin sou premye ankò, ok. Nou wè se tout akò sa yo, fòm akò sa yo k ap pase anndan chan an. N ap wè gen yon kote m fè katriyèm, aprè sa kote m pral m fè de de da, m vin mete yon akò diminye ki se do dyèz diminye, nou konnen yon akò diminye li gen 4 non. Pa egzanp, chak 4 kazye nan enstriman an, nou jwenn menm akò diminye a. Ebyen menm kote ou pense tou, nan akò diminye an, tout dwèt yo la, yo pote non akò a. Pa egzanp, m p ap rele sa do dyèz diminye sèlman, m kapab rele l sòl diminye, e konsa tou, m kapab rele l mi diminye, e ok, paske yon akò diminye li gen 4 non. Ok, la, nou fè premye. E n ap jwe chan trè senp la. An nou rebalanse ankò, an nou rebalanse ankò. Ok? La w fè tyès, re dyèz, premye, epi fa ki se senkyèm, premye ankò. Premye, epi tyès, re minè, re dyèz majè, epi premye, epi senkyèm, ok? Senkyèm, premye, katriyèm, dezyèm, senkyèm, premye, tyès, katriyèm, be dada, premye, senkyèm, la, la, lage la, senkyèm, premye, katriyèm, epi dezyèm, ok, ki se do minè, senkyèm nan kounye a, premye, epi tyès re minè, re dyèz majè, mi, mi, do dyèz diminye, premye, epi fa, ki se senkyèm, premye. Ok, kounye a la, nou wè kòman pou n jwe l kounye a la. Tout debitan wè kòman pou n jwe l. La pa gen di bagay yo difisil. M di nou sa wi. N ap aprann jwe epi n ap beni. Epi pataje l pou kisa? Pou kapab evanjelize. Paske di lòt yo pou yo sòti kote ke yo ye a vin jwenn Jezi paske tan an li deja rive, pa gen tan pou n ap rete pran plezi nan mond lan ankò. Nou wè tout sa k ap fèt sou rezo kounye a, nou wè se manti k ap bay, nou wè se yon pakèt gwo bagay k ap pase nan mond lan, tranbleman de tè, ou konprann, famin tout kote, lagè leve tout kote. Nou wè nou bezwen pou nou pale pawòl la. Si ou pa pale, wòch yo va pale. Ou pral rann kont wi. Se sa k fè lè m ap montre w jwe, m toujou pale w de Jezi pou m di w Jezi revient bientôt pou nou ranje lavi nou. Ok. Kounye a la, m te montre nou yon ta de bagay. Pa egzanp, lè nou fè katriyèm, lè nou fè, pa egzanp, nou fè katriyèm an setyèm, m te montre nou apèj nou kapab pase ladan l. Ok? Kounye a la, pandan chan pral jwe la tou, si m konnen apèj la, m ka mete apèj ladan l. Ebyen, m te montre nou e fa, e m te montre nou fa la ankò, an 7. M pral montre nou apèj. Kounye a, pandan chan pral jwe kounye a la, nan tan lib yo, nou pral mete flè. Kounye a, nou pral jwe pou nou mete flè. Ok, nou pral enpwovize pou nou mete flè. Nou pral wè nan tout bagay ke m te konn ap montre nou nan egzèsis yo. Pa egzanp, m konn ap montre nou yon ta de bagay. Nou pral wè yon pakèt bagay pral rantre nan chan an. Ebyen, se sa k fè li enpòtan lè ke w wè l pou pataje l mezanmi. Ok, ou pa bezwen konn jwe mizik non, pataje l avèk yon zanmi w, ou konprann, ki bezwen konn jwe, ou konprann? Epi w ap beni tou, ok? La, nou wè nou fè premye a. La, kounye a nou pral pase chan an, epi nou pral mete flè ladan l. Ou pral veye nan espas m sot montre w jwe l trè senp lan, ou pral wè kòman m pral mete melodi ladan l. Ok, an nou ale. Swiv wi. La. Wè, m ap pase akò epi m ap fè melodi. Wè, m ap pase akò epi m ap fè melodi. Ok, la m ap pase akò, mwen enpwovize e m ap pase akò epi m ap mete melodi ladan l. Se pou m kapab montre w kounye a la, imedyatman ou fin aprann jwe l senp, ou pral wè kote ou kapab pase nenpòt flè selon ou menm. Ok, men sa ka rive tou, ou te aprann fè katriyèm nan, la nou pral pase yon apèj setyèm, nou fè pa da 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 da. Ou ka deside pase, lè ou fè katriyèm nan blan, ou fè sa pa da pou da pou dou pa da. Ok, yo fè premye a la, ou ka pase setyèm nan la, nan sizyèm kazye a, ou ka fè sa. Ok, epi ou tounen sou premye ankò. Ou ka vin fè fa nan fòm sa tou fè. Epi ou tounen vin nan fòm sa la, ki se toujou la dyèz, m fè sa. Ok, nou wè se nan fòm sa m t ap kouri talè a. Kounye a la, ou vin wè nan ki espas pou kapab mete flè yo. Sa li vrèman enpòtan. Sa pa vle di jan Léger jwe se sa pou fè. Men Léger ba w yon fòmil pou kapab aplike e answit pou kapab jwenn yon bon liy pou kapab avanse vè lavan. Ebyen se sa k fè li enpòtan pou gade fòm nan, teknik lan. Ebyen menm jan ke si ou pa ka fè sa, pa egzanp, talè m sot fè sa, pi di da, pi di da, pi da. M te pase yon ti bagay blues, ou menm si ke w pa ka fè l nan gam majè ou konnen ki fè pa da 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 da, ou menm ou ka fè sa, ou ka pase nenpòt flè nan tan an, pou epi apre sa pou al tonbe sou akò a. E sa fè m di w veye byen. Byen tande avan w jwe ansanm avèk nou, tande byen. Epi byen gade. Epi yon fason pou kapab wè kote m ap mete flè yo. Ann fè yon ti swiv ankò. Ok? Wè? Ay tonbe yo. Wè, wè tonbe yo? Fè. Fòk tonbe yo fèt. Wè? Ok? Kounye a nou wè fòm nan, kounye a nou pral di, ah, gade flè. Pa difisil, se jan m te konprann li an. Ou pa aprann jwe pou kouri wè yon chan lage epi w ap fè flè. Fòk ou aprann jwe chan dabò pou konn wout yo. Lè ke w fin konn wout yo, Maestro Léger toujou ap voye egzèsis ba ou. Lè Maestro Léger fè yon akò re minè 7, li toujou fè sa. Ok? Li toujou moutre w fè l. Li toujou moutre w apèj yo. Kounye a di, ah, Si Maestro Léger te moutre m apèj lan, ebyen si chan pral fè, li fè akò a l fè do, ki se do minè, ki se dezyèm nan, paske mwen an re dyèz, e mwen an la dyèz, eskize, e la si maestro fè re minè, ebyen m ka pase yon apèj re minè 7, m ka fè sa. Eskize. Ok, m ka pase yon apèj re minè 7 ladan. Kounye a la, m pral veye pou m wè èske chan p ap gentan kouri kite m. Ok, an nou swiv ankò. Mwen tonbe yo, tonbe yo enpòtan wè. An nou swiv wè. Tata. Wè. Ok, nou wè li trè fasil, ok? E sa fè, avan n al nan pati sa, premye pati a, nou pral rete ladan nan premye pati a. Pou nou kapab ranje koze nou depi nan premye pati la, pou nou wè kòman akò yo pase, epi apre sa nou pral gade dezyèm pati a. Yon fason pou kapab wè kòman ou kapab mete flè ki se melodi anndan chan yo. Tchaw!